Poukisa w te retire Mèt André Michel nan dosye w la? Mon frè, m fè yon eksperyans nan prizon an, lè yo voye ekip nèg Palè Nasyonal yo. Mwen di Dimitri, ou sonje sa m te konn ap repwoche nou an, mesye? Nou wè jodi a nan kisa n lage peyi a, pa vre? Mwen te di nou, ou ka fè yon lit ame, men fò w chache kalite moun ki nan lit ame an. Pou nou te kraze lòk la nan men m, nou te pran tout ti vòlè chodyè, tout ti vòlè asyèt, nou mete zam nan men yo, k ap mache tire sou nèg mwen yo, n ap debloke, pa vre? M di w sonje batay nou fè Dèlma. Ou sonje kou nou nonmen lapolis nasyonal, mwen rantre. M di w sonje sa nou fè a Wilson Jeudi avèk direktè CNE pou nou kraze lòk. Nou pa konn si nèg la te nan vòlè chodyè, nou pa konn si l te nan vòlè poul, nou pa konn si l te nan vòlè asyèt. Difèt ke n bezwen kraze lòk mwen an, nou mete zam nan men tout, nou fè yo fon sèl pou n mache kraze lòk. Jodi a nou wè rezilta, pa vre? Ni kòm mwen t ap pale nou pou sa, nou pa t janm te vle tande m. Jodi a nou rive la, nou tout ap peye konsekans lan. Men m di l mwen menm, si nou te konn tande m, gon pakèt malè ke nou pa t ap kite rive peyi an. Paske m di l, kèlkeswa sa w fè, ti vòlè ak lougawou se menm bagay. Lè w marye yo ak nèg a zam, se eksplozyon ke w kreye. Se yon pa rann ou kont. Monchè, nan diskite, m di misye, pa bliye m te toujou di nou m pa ènmi. Jodi a w vin la, ou vin jwenn mwen nan prizon. Si prezidan Jovenel te tande m, li pa t ap mouri. Kòm pou nou detwi yon jenn gason ki gen yon vizyon, ki gen liy, nou toujou met lajan devan. Nou toujou fè nèg al di ke yo pran kòb nan men nèg, yo mande nèg pòsyon. M ap travay, mon frè. Èske se sou li m pou reponn kesyon m nan ye la, Anel? Wi, e li m ap reponn ou pou sa nou retire misye. M rale tout egzanp sa yo pou montre nèg yo pa t gen divizyon. Men m p ap kite yon nèg k ap bay tèt li manti vin eksplwate m mwen menm. E lè m t ap ba l konsèy avan, l pa t tande m. Mwen gen yon alye nan SDP, mon frè. Yon grenn. Kouman l rele? Li rele Nenel Cassy. Paske Rony Colin pa alye m, Rony Colin se frè m, se zanmi m, tout bagay. Ekip ke m t ap batay la, se Killick Pierre Semélus ki te konstitiye l. Nou gen pwòp ekip pa nou. Ekip ou wè vrèman Jovenel ak Mate ak Lamothe fè ekip yo kraze nan menm nan kounye a yo vin fè l je nèf an fanmi e alye a. Sa se de moun ke nou menm ekip pa nou an te konstitiye pou n te fè batay lòk la ansanm. Men kòm ekip Jovenel la fè alyans ak Lamothe, yo mete ansanm, yo kraze anbriyon ke nou te mete pou nou te fè batay la, yo fè wout pa yo avè yo. Mwen te pale mesye SDP yo. Paske mwen te di yo, nan liy yo pwale a, men danje ke l ka bay. Si w pa okipe m, ou pran pòz gwo lidè w. E mwen menm, Romanes, ou mèt kwè m. M pa gen yon batay m ap lanse k p ap pran. Pou ki rezon? Paske se pa Jean Manel ki batay la. Pou m antre nan yon batay, si m pa ka al Site Solèy, m pa ka al Bèlè, m pa ka al Solino, m pa ka al Lasalin, m pa ka al nan geto an, m p ap fè l. SDP t ap ba w manti oubyen t ap bay tèt yo manti nan dosye w la? Non, yo pa ka ban m manti, m pa t nan menm ekip avè yo. Y ap bay tèt yo manti. Donk ou retire Mèt André paske SDP ap bay manti. Ariel pi zanmi m pase yo, pa vre? Kouman w ta fè vle m ap retire, m ap batay anfas Michael Martelly politikman pou m pran pouvwa pou m al pote l bay Michael Martelly? Ou pa ka di m pral fè akò a Ariel pou lage prizonye politik. Si w di m ou fè akò ak Michael Martelly pou lage prizonye politik, m ap dakò. Paske se Michael Martelly ki gen pouvwa nan men l. Kòm Ariel se pyon pa l li ye, li fè Ariel konfyans, li pran l kòm premye minis. Sou baz sa, ou pa t swete liberasyon lan gen yon etikèt akò Ariel la? Non, li pa t ap kapab. Li pa t ap kapab. Pa bliye Ariel se advèsè m li ye. Mwen goumen anfas Ariel Akayè. Li se minis Martelly. Mwen di Ariel w ap toujou ret zanmi m. Se kòlèg mwen ye, se frè m ou ye. Men bagay minis w ap vin pale avè m nan la, pa pale bagay konsa la menm. M di misye wè si w vin Akayè, ou vin nan Akayè p ap divize, ou vin pale bagay pouvwa, ou p ap ka pale la. Pou nou di m jodi an, m fè tout tan sa ap goumen ak Michael Martelly, pou nou pran pouvwa a ankò nou pote l tounen bay Michael Martelly, epi moun di m nou nan akò pou mete m deyò. E se sou baz sa ou di ke fò w pale avèk Cassy avan w pale avè l. Egzakteman. Paske mwen te di l non, pa rantre la. Paske se alye batay mwen l te ye. Avan menm mwen di l pa antre la, m di misye, m pa di w pa soutni Ariel, men w pa ka nan akò a Ariel. Paske Ariel se Martelly. E si l ta di w monchè men poukisa m ale, men poukisa m al siyen akò, e w pa konvenki, oubyen l pa rive konvenk ou? M pral tounen nan baz lan. Paske fò m al jwenn nèg yo pou m di mesye, men batay nou t ap mennen, men ki pwoblèm ki te vin prezante, men nan eta peyi a ye la, kisa n deside? Èske n deside vrèman pou moun yo ka toujou viv jiskaske yo vin tounen fatra menm? Èske nou dakò l konsa oubyen èske nou vle met tèt nou ansanm pou n goumen pou n retire yo nan sitiyasyon an? Kouman Anèl pral viv la? Lè m mande kouman Anèl pral viv la, kote Anèl pral pozisyone l piske ou pale de Youri Latortue e n te di l nan bouch sè deja Anèl Belizaire pa vle liberasyon l lan gon etikèt akò Ariel la. Ou pral pozisyone w nan kan Latortue Lambert? Non, mwen gon ekip. M poko pale. Ou tande tout sa moun ap di. Radio Mega. Gang, kriminèl. Ou wè lè w pale a Ti Lapli, pa gen okenn diferans a lè w chita w pale a yon otorite anndan lapolis la. M pa bezwen di w pou politik la. Ou wè direktè dwàn aktyèl la, a tout direktè afè jiridik la, nèg sa yo nan detounèman zam sezi. E gwo koze w ap pale la wi. Radio Mega. Lè koulye a la, zam nan sezi, pou direktè jeneral ladwann nan ta fè lèt lan de couverture la pou l voye l bay komisè gouvènman an, ok, avèk zam yo sezi an? Non. Yo pran tout sa yo bezwen an, epi ou wè se a direktè afè jiridik lan ki voye yon ti rapò, ok, bay komisè gouvènman. Donk, le directeur des affaires juridiques de la douane pa ka angaje ladwann. Donk sa vle di moun sa yo nan detounman an, donk yo nan Zam sezi e minisyon. Men direktè dwàn w ap pale la. Ladwàn se yon ajan dwanye se premye responsab sekirite teritwa nasyonal la wi. Si m di w 90 pousan otorite k serye nan lapolis yo pa nan pòs. Kote yo ye? Yo anba pye bwa. Yo pa ba yo pòs. Paske gon prensip ke chèf kabinè DG aktyèl la vini avè l, li di DG, ou pap ka kite entèl la, li pa maleyab. Sa vle di ke ou konn lè yon chèf di yon nèg pa maleyab, ou konn sa sa vle di. M pa gon pwoblèm a Elbe. Radio Mega. Men bagay m tande nèg ap di lapolis manti. Pa gen anyen k chanje, sèlman gang nan chanje de dirijan. Ou pa panse Elbe pral bay rezilta la? Kibò? Ak kiyès? Ou genlè pa tande yon egzanp m di w m pran avè w. Polisye a ki an kontravansyon ak lalwa, li poko menm revoke. Nèg yo pran l, yo mete l nan prizon, yo mete l menm kote ak nèg li t arete pou vòlè chodyè avan yè a. Radio Mega. Alò, yon polisye k konnen ke kounye a l al fè yon erè, ou arete l, menm nèg ki t arete pou vòlè chodyè, vòlè asyèt la, ou mete l nan menm selil avè l, l ap pete sou tèt li, paske pa bliye nan selil la nou twalèt, e nan selil la vrèman nou pipi. Alò, ou pran polisye ou lage l menm kote ak nèg la, ebyen nèg sa deyò a k tande bagay la, m pa l ou byen, otorite anndan lapolis se vòlè y ap vòlè, y ap eksplwate pi piti yo, Epi pa bliye konbyen ane m genyen m ap di w nou pèdi lapolis nasyonal la jodi a se yon konpayi de sekirite ke n genyen. Radio Mega. Konpayi de sekirite sa li o sèvis de politisyen e la klas dominant. Nèg ki onèt anndan lapolis yo, sa k reziye yo ki rete toujou, yo pa ba yo pòs. Ok? Ti piti yo, 80 pousan si w ap chache moun ki onèt se nan ti piti yo w ap jwenn li. Men pa bliye ti piti yo pa gen fòs de kòmandman. Mwen di w, nèg yo pran Apena, yo foure l anndan lapolis, yo rele l DAP, yo pa bay ti polisye DAP a dwa si gen yon konkou k ap fèt nan udmo, nan cimo, nan inite espesyal pou l ale. Donk depi w chwazi ale la, ou tou, ou tou fin. Non e pa ou k chwazi. Se ke depi yo lage w nan APENA, yo lage w gad-choum, yo kondane w. Se la pou w rete. Ou pa ka anyen ke sa. An depi de tout konpetans ke nèg la ka genyen. E sou baz sa a, Anel Belizaire ki soti pase 2 zan nan prizon, kounye a k vin la a, ki di m li pral kontinye goumen, e nèg ou te rele e zanmi w yo ki vin Jenèf an fanmi e alye, anpil lòt geto kreye, anpil lòt baz kreye, genyen k pa la tou. ou panse w ap ka ateri? Ekoute, si m pa ateri, m p ap batay. Paske mwen klè. Depi gen divizyon nan geto a, pèp la pa ka sot nan sa l ye a. E divizyon ki genyen nan geto a, mon frè, se pa li k kreye tèt li. Se nèg pouvwa, nèg klas dominant bò isi ki kreye l. Paske sa k fè sa, youn ap bay lòt kou pou yo gen kontwòl, yo chak kreye ti antite pa yo andedan menm geto a. Pyè mouri. E nèg andedan nou k touye Pyè, pa jalouzi. Paske yo di yo wè misye toutan ka Babekyou. Men, m pa pral vanje. M al rele nèg yo, m pale avè yo. Paske sa yo kreye an pou kreye divizyon an. Raple kiyès Pyè te ye pou ou? Pyè se anndan m. Depi m di Pyè, tout moun ki nan batay konn Pyè, paske depi yo wè Pyè, yo wè Anèl Belizè. Wi, se pa san rezon m di sa. Se paske m di tèt mwen, si w konn kiyès ki touye l, kòman fè se rele w pral rele pale avè l, ou pèdi yon anndan w konsa? Paske se anndan m ankò k touye l. Kiyès ki touye Pyè? M pa ka di l, si m di l piblik, sèke m pral anfas yo. M pa ka, m pa ka al anfas yo. Men w konn kiyès? Wi, se menm ekip batay la. Sèl diferans, yo pa t nan ekip inisyal mwen an. Yo jalou de Pyè. Men, yo konnen si m al vanje la a, m ap kraze yo nèt. Men m pa pral vanje. Paske, kòman w ta pral wè jodi an Romanes ap goumen menm kote avè m? Menm jan w wè m di w m pa ka pale san m pa pale a Nènèl Cassy a, e menm jan m pa ka al goumen anfas nèg yo. Paske m te di yo pa kite divizyon an rive la. Mwen menm m pa gen geto pou nonm di m sa e geto pa entèl, sa e geto pa entèl, pa al ladann sou byen avè m. M pa, nèg pa ka, mwen se manm fondatè Gran Blak. Gen divizyon ant yon nèg Dèlma 2 ak Gran Blak, m di nèg yo pa janm oze site non m nan divizyon nou. M rele tou 2 nèg yo, m di mesye nou konn sa k gen? Mwen m s on lidè. M sòti kòm senp OP pou m rive nan nivo kote m rive an. Batay pou manje nou pa pèmèt nou site non m ladann. Mwen menm m ap pale a nou toulède, si n pa ka antann nou n a degaje nou, men mwen fò m ka pale a nou toulède. Si m pa ka al Bèlè, m pa ka al Dèlma 2, m pa ka al Lasalin. Mezanmi nou bliye mizè moun Lasalin pase avè m. Romanes, se ekip sa k batay la wi, Fopak, mande sa k te Fopak. Fòs k ap goumen pou respè konstitisyon an. Se yo k te kreye l. Se yo k te monte l. Se yo k te fè fòs la. Kòman w pral fè vle m al antre nan batay kounye a la, lidè m yo, ki toujou avè m, kounye a yo fin fè yon reyinyon, yo fin patisipe nan yon reyinyon avè m la, e ke pou yo pa kapab desann nan geto a pou y al fè rankont pou di mesye, men sa k sòti, kisa n ap fè? Depi m pa ka fè l, pa gen batay. Non, la, men se sa k fè m di w sa. Piske si nèg yo, jovenelis yo, ki gate nèg yo, ki ba yo non Jenèf an fanmi an, si yo gentan gate w swa nan lajan, Donk ou panse ou pral ka chanje w avèk lide, avèk yon objektif ke ou pral fè yon batay? Se maryaj la pou m kraze. Vòlè pa ret sou moun. Ou wè nèg k ap vòlè an, ou pa ka mete l alèz nan mitan nèg a zam konsa. Pa bliye ke mwen m toujou di tout moun sa, m kwè nan lit ame. E gen 2 bagay k ap retire Ayiti nan sa l ye a. Se yon lit ame jiska la prise du pouvoir oubyen nou tounen an 1915. Nou pral goumen la pou amelyore sitiyasyon an. E poutèt sa m di w, lè m fin pale ak Nènèl, sa depann de sa l di m, paske de 2011, 12 desanm, 12 oktòb 2011, m fè yon diskisyon politik ak Michaël Martelly ki vin fè nou nan batay fas pou fas. Ki li k vin chache m nan peyi m, m t ap mennen ti vi m byen pwòp, ki vin mete m nan batay, nou rive lòk peyi. M gon ekip ki viktim ki fè 2 zan prizon. Men jodi an, si w pran batay sa a nou t ap mennen an w pote l bay Michaël Martelly, ou gon rezon pou ban mwen. Se ke fòk mwen mande Nènèl klè, kòm jodi a li fè chwa pou l retounen pouvwa a bay Michaël Martelly, li kase batay la, fòk li ban m yon eksplikasyon. Men si l pa ban m yon eksplikasyon pou l di m poukisa k fè ke l kraze batay ke nou t ap mennen pou n kraze sistèm nan, leta sa a, se pa leta pèp la, se yon leta pouri l ye, epi l kraze l, li pran pouvwa l pou l bay Martelly, èske m ka kanpe kounye a m di m pral batay anfas li? Wi men yo deja di m tou se nan kabinè Lasèn ou prale. Non tande, Lasèn se papa m. M ap travay nan ayewopò, m p ap kite travay mwen. M ap toujou ret nan menm djòb mwen an. E ke mwen di nèg yo klè, tout nèg yo konnen ke mwen menm, e pa M pa gen relasyon pouvwa ak Lasenn. Lasenn se papa m. M gen yon sèl pitit fi. Se Lasenn ki parenn li. Ariel Henry tou se zanmi m. Nou travay menm kote ansanm, kòlèg de travay mwen. Men nou pa gen menm liy politik. Jodi an, mesye, poukisa tout sa Michael Martelly te ofri m pou m sòti nan prizon an, pou m fè pati de ekip li an, m pa t aksepte, epi jodi a ou pran pouvwa a, ou pote ba li, epi m pral antre anba l? Lè w te nan kou dapèl la, m aprann gen de dil ki t ap fèt, jisteman, lè w soti w fè yon deklarasyon, w di w pa nan akò. Kisa dil la te ye? Non, pa ko gen akò. Poko gen akò, mon frè. E akò Ariel la? Non, monchè, ah, m di w poko gen, ou pa kwè m poko gen akò? Non men finalman Anel fò m ta jwenn yon bagay. Se, m tande, ou tande gen 3 akò, akò Montana, akò Pen, akò Ariel. Ou tande se non akò yo bay li. Donk se konsa yo rele li, se pa mwen ki pou vin. Ou pa kwè poko gen akò? Kilè k ap gen akò? Akò otou de kisa e pou kisa? Mwen se batay m ap batay pou chanjman. M te di nou pral batay pou kraze sistèm nan. Leta sa a pa leta pèp la, pa vre? Gen akò, la konstitisyon di ke si w te minis deja, fò w gen dechaj de jesyon w pou vin minis, epi se menm bouyon rechofe w wè k ap tounen la. Le clientélisme tue l'État. Kote, si n te nan batay, Jovenel bay Lamòt dechaj, ou pa wè yo touye l tou? M pral klè avè w, m pa t nan koudeta ekip Martelly a, m pa ka mande l pou l separe pouvwa avè m, pa vre? Men se nan batay mwen ye pou te kraze sistèm nan, pou te chanje leta pèpè sa a. Men monchè, m pa ka al foure kò m anba Martelly. Èske w panse ke Arnel Belizaire se yon moun ki riske tounen nan prizon ankò nan kad batay ou pral mennen an, oubyen yo ka fè yon jan ou touye w nèt tou? Ou panse a bagay konsa? Li pi fasil pou nèg touye m ke w chanje m. Mwen te rantre nan yon batay ak yon ekip, mwen te di yo klè. Mesye, mesye, nou genlè bliye jan m bye a Gédéon. Nou genlè bliye batay m fè anfas Gédéon. Malgre tout relasyon ke m te gen a Gédéon. Romanès sa m di w mèt fè m konfyans. Arnel Belizaire pa gen mèt, li pa gen chèf. Ou wè tout sakrifis e Lambert a Youri fè pou mete m deyò, m pa rete avè Lambert, m pa rete a Youri. Èske ou konnen m te di arestasyon la se Lambert a Youri k ap mete w deyò? Mon frè, ou konn sa fè m pwouve ke se Youri k mete m deyò? Paske e pa mwen k konn al chache kòb manje nan men nèg. Ay mwen, m te toujou ap travay nan leta, m viv a chèk mwen, m te gen vrèman ti biznis ki t ap mache, m te gen sipò tou, m te konn viv. Men lè m vin nan prizon, yo bloke chèk mwen, m pa al touche tout kòb mwen. An, paske m gen rapò, m gen òdonans ki sòti pou mwen, yo pa akize m de anyen. Si w ta akize m, m pa t ap touche paske leta. Men, kounye a, tout tan ke m gen deyò a la, m pral rele Michael Martelly pita, m pral di misye klè, m pa t nan koudeta avè w, m pa mande w pou separe pouvwa avè m. Non, m ap vin sou sa, m ap vin sou sa. Gen de bagay, wè. Non, paske lè m rive, m ba yo konnen m gen konferans. Non, m pral sou li, men m pa ka kite w ale konsa, paske ou repete l de fwa. Lè w repete l talè a, m poko vin sou li paske m ap veye w, m wè w repete l ankò. Ekip phtk bay Jomo, bay Jovenel koudeta. Sa sa vle di, Anel? E prezidan Jovenel ap fè yon erè. E m ta renmen yon lè, mezanmi, nan yon deba, pou m chita anfas Zephirin, pou m te di Zephirin, si l kite prezidan al nan wout sa a, malè pa t ap rive l. Ou konn prezidan an, mesye, pa bliye m fè batay pouvwa deja ann Ayiti. M pa gen pwoblèm pèsonèl ak prezidan Jovenel Moïse. M konn sa yo rele batay anfas pouvwa, m konn sa yo rele batay kont pouvwa. Mwen di prezidan Jovenel, ou wè, ou pa ka fè sa prezidan Aristide te fè yo. Non sèlman e pa menm moman, e pa menm moun tou. M di misye ou pa gen baz. Nèg ki gen baz la li rele Michael Joseph Martelly alyas Sweet Micky. E li k gen baz. M di prezidan ou wè nan wout ou pwale a la. M di prezidan si w al nan wout sa w ap regrèt. Moun pa bay zwazo bèk fè kou prezidan. M di prezidan ou wè si nèg yo di w sa w ap peye l chè. M di prezidan gade prezidan Aristide ki te gen fòs. Li fon dil a zwazo bèk fè, li sèlman fon ti devyasyon, ou wè zwazo bèk fè mete l atè. M di m pa bezwen di w ou menm ki pa gen ankraj politik, ki pa gen baz, si w al la, prezidan di m monchè Belizaire m di w vin jwenn mwen, m pral fon alyans a Turquie la men bay, m pral fon seri de, m di prezidan, bon m te anndan w, ou choute m m ale m anfas ou m rive nan nivo sa a, epi w panse kounye a m ap tounen, m di prezidan m poko janm konsa, yo rele m Anel Belizaire. Richès Anel Belizaire se pawòl li. M di prezidan anba m pa mouye, m pa gen mèt, m pa gen chèf, m di prezidan si w al la w ap mouri. Si l al fè alyans la avèk la Turquie. Nèg yo ap moute tèt prezidan Jovenel Moïse pou l fè alyans a la Turquie pou l achte zam nan men la Russie pou l pase pa Turquie epi pou l ka vin ranfòse tèt li an Ayiti. Kiyès ki ba l lide sa a? Monchè, lè jovenelis e lè Lamothe se yo k nan trafik entènasyonal zam. E yo k ranfòse yo. Se ke yo panse ke yo ka bay Ameriken vrèman so kabrit. Mwen rele konseye sekirite prezidan Jovenel Moïse. Kiyès? Zéphirin. Ah, Zéphirin? Wi. Mwen di frè m. Di non an konplè non. Ou konnen yo anpil. Gen nèg ki palè, gen k nan ministè enteryè. Non, minis Zéphirin. Ardouin Zéphirin. Ardouin Zéphirin. Mwen rele minis Zéphirin, m di minis Zéphirin, gen non wout y ap mennen prezidan an la. Si nou kite l al la, l ap tonbe. Mon frè, olye yo koute m, se anlve yo anlve m, yo sekestre m paske m pale twòp. Pandan m nan prizon, m rele prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel di m, Belizaire, m pa ka al kanpe anfas tout ekip la pou ou. Ou wè, ou nan leta, nèg yo kenbe chèk ou. M rele direktè jeneral la, m fè ba w chèk ou, paske nèg yo te jwenn w ap travay nan leta. Radio Mega. Nèg yo di, fò w poze, si w pa poze, w ap bay pwoblèm. M di prezidan, mande prezidan Michael Martelly, si nèg te ka achte konsyans mwen e pa ou menm, Lamòt ta gentan fè l. M di prezidan, sa k ap rive ap grav wi. M nan prizon m ye. Lè yo lage DEA FBI nan kò m le 9 desanm 2019. Ou tande kilè m di w? 9 desanm. Y arete m an novanm, m rele le 9 desanm 2019. Radio Mega. M pale avè l. 25 desanm, mwen rele l ankò, li ban m pawòl, li di m Belizaire, èske w ap vin jwenn ekip lan? Si w ap vin jwenn ekip la, m ap rele nèg yo pou m pale avè yo pou w kapab pa pase ane a nan prizon an ankò. M di prezidan, se pou sa m genlè ap fè plizyè de sè zane. M di prezidan m te nan ekip la deja wi. M di prezidan ou bliye lè chèf kabinè w vin chita l pale avè m. Malgre lè w mete l deyò, m gen senatè Plato Santral la, Rony Celestin, ki pran m, ki di m Belizaire, ou pa ka ale, ki mennen m desann ankò nan rankont avè nou. M di prezidan ou bliye tout sa yo. M di alò prezidan, m vin fè tout sakrifis sa yo pou nou panse ke yon batay redwi sèlman a yon pòs. M rele Guichard Doré, ki est encore vivant. M di Guichard, mesye si n pa fè yon efò. Tout lè sa w nan prizon. M poko nan prizon monchè. Ah ou poko nan prizon? M di l, m di mesye si n pa fè yon efò pou nou chavire, non, lè m rele Guichard dènye fwa pou m di l si n pa fè yon efò pou nou retire prezidan nan wout sa a n ap pèdi prezidan, lè sa a m nan prizon. Radio Mega. M rele Josué Pierre Louis, misye potko met Josué Pierre Louis deyò. M rele Josué Pierre Louis. Josué Pierre Louis di m ou pa wè tout nèg ki pwòch Martelly ke nèg yo ap chase? Mwen di misye ok. Men, tout sa yo m ap di nèg yo mesye, yo pa janm pran n oserye. E tande m tande prezidan al Tiki l al fè dil. Nou bliye tout piblisite nèg yo t ap fè pou Tiki? Gen baj kouran k pral rantre, gen sesi, gen sela. Lè y ap fè yon bagay, apèd monte ap fè yon seri de bagay avèk nèg yo, yo montre yo ke la Turquie c'est la délivrance d'Haïti. Tout sa y ap fè a pou rapwoche yo, ok, de la Russie. Donk lanmò Jovenel sot la a. Mesye m pral di nou. Lè w sòti pou bay zwazo bèk fè kou, li mòde w e lè l pike w, li pike w fò. Du fait que Jovenel Moïse te deja nan yon pozisyon anfas Michael Martelly ki te mete l an feblès, li wè l pral pèdi pouvwa a, enben, zwazo bèk fè fèmen je l epi nèg yo tape Jovenel. Sa m ka di la, zwazo bèk fè touye Jovenel oubyen l bay lese pase pou ekip li touye? Non, li just fèmen je l. E li k gen pouvwa de kontwòl la. Ok. Enben depi l fèmen je l, nèg ki t anvan w la tou avanse sou ou. Lanmò Jovenel sot Palè Nasyonal. Wi, nan mitan nèg yo ankò. M ba l klè. M tande n ap di m FBI rantre sesi. Zwazo bèk fè gen tou lè 2 baz li la. Ni baz CIA, ni FBI la, yo la. Se yo k gen, ok, ransèyneman ki pi fyab. Se ke yo konnen tout konplo k t ap fèt lan. Si yo pa t aksèpte pou Jovenel mouri, yo t ap anpeche sa rive. Yn fwa ke Jovenel vle double yo, ba yo kou, panse ke yo p ap konprann ti jwèt lè Jovenelis ap jwe yo, enben yo fèmen je yo. Epi Jovenel peye konsekans lan. Se tou. Pa gen anyen k ap. M tande moun ap pale jistis, jistis. Kote jistis pral soti? Bon, yo pa t anpeche l mouri. M toujou wè enbesil k ap pale. Mon frè, ou konn lesansyèl, si nèg la pou ou, se anpeche w mouri. Depi l kite w mouri, ou mouri nèt. Se ann Ayiti ou ye. Menm pou rezon sa yo, m di frè yo, e sa fè m di, m poko ka rantre kote w vle mennen m nan. Fò m fin pale ak Nenel, fò m fin tande l. Lè m fin tande l, kounye a fò m retounen nan baz la ankò. Èske se pa yon diskou w ap ban mwen la pou lè ou antre nan Ariel la m pa sezi? Non, m p ap janm nan Ariel. Yo gen, m abitye pèdi deja. M se yon nèg, ou wè, kòm nou gen yon pwoblèm de moun ann Ayiti grav, e pa premye fwa non m ap pèdi devan nèg yo. M te pèdi devan yo nan Privè, mwen te di yo, mesye, si nou pran Privè, e pi gwo malè n ap fè batay la. Paske lè w nan batay, ou pa ka kanpe prip, epi w antre nan pouvwa. M di, mesye, li p ap bon. Yo te mete pwòp baz mwen anfas mwen. M te pèdi. M te rele yo, m konplimante yo, m di, mesye, m aksepte m pèdi, men pa bliye m te di nou se yon mal n ap fè peyi a. Mwen pèdi anfas yo ankò. Ok, mwen pèdi anfas yo ankò nan Jid. Lè mesye Moïse di fòk l al nan eleksyon paske l panse fo pak la te pou li sèlman l te ye, yo pran tèt yo, Timothée Rony, Biwo Dije, tout nèg yo lage m pou kò m y al nan Moïse. M toujou rete kwè nan pozisyon m nan, m kanpe sou pozisyon m nan. Men m pèdi, m aksepte m pèdi, m konplimante yo. E menm jan jodi a, si alye m ki se dirijan SDP ki rele Nenel Cassy, li jistifye rezon k fè ke yo pran pouvwa a, yo retounen l bay Michael Martelly, yo genyen m, yo rete nan pouvwa a, m ap aksepte m pèdi ankò. Men, mwen menm Anel Belizaire, mwen pral goumen e m pral chita ak baz lan. Si n pa jete Ariel, m ap di tout nèg byen, m pa pral apiye prezidan nan eleksyon, paske Michael Martelly ap prezidan. Menm jan m te di yo pou Jovenel lan. Ou tande sa w di a byen Anel. Nou pral goumen si n pa jete Ariel. Michael Martelly prezidan. Sou baz sa a Anel Belizaire pral goumen la pou jete Ariel. M poko ka di w, tande byen m di w wi, tande byen. Mwen di w, e si Nenel ban m yon rezon ki jistifye k fè k pote pouvwa a bay Martelly a? M pa ka al nan goumen. La ou pap goumen avèl? Non, paske se alye batay mwen Nenel li ye. Li pran pouvwa a, li pote bay Martelly. E nou te nan yon pouvwa pou te chanje sistèm nan, paske leta sa a, se leta antipèp li ye, li pa leta nou. Bon, kounye a la, li kanpe brip, li remèt Michael Martelly pouvwa a. Men si l moutre m, pa bliye m gen 2 zan deyò a ekip mwen an. Ekip mwen an nou menm, nou pa ka di nou pral nan yon batay konsa avèg. Pa bliye ke Youri se alye m, sur. Boulos te alye sur mwen tou, men Boulos trayi m, li lage m nan wout. E ke m gon pakèt alye nan batay lan, men m pa gen mèt. Si jodi an, yo jistifye rezon ki fè ke yo remèt Michael Martelly pouvwa a, kòman m pral batay anfas yo? Si l konvenk ou, ki ap konpòtman w, sa w ap fè? M tounen nan peyi m, e m rele tout ekip mwen an, mwen di yo nou pral fè yon lòt bagay depi l konvenk nou. Men si l pa konvenk nou, pou l montre nou pou ki rezon ki fè ke l remèt pouvwa bay Martelly, nou pral nan batay jodi an la pou n jete Ariel. Lè sa a, nou pral mete yon eleman net, e peyi a pa ka ap dirije dan lilegalite tou. Gon seri de arete Ariel ap pran ke li pa gen pouvwa legal pou sa. Se ke e la m ap di w poko gen akò. Fò n al chache yon akò ki pral pèmèt ke tout sa ke prezidan ke n pral mete a gen lejitimite pou l siyen l jiskaske nou ale vè lèzeleksyon. La w ap pale de yon gouvènman de tranzisyon bisefal. Li klè. Mwen m pa okenn nèg k ap fè li, non, gouvènman k gen la li bisefal wi. Radio Mega. E sa w pa konprann nan. Kòman èske l bisefal? Non. Prezidan Martelly repran pouvwa l nan men Jovenel Moïse. E li menm ki la kòm prezidan. Men kòm jodi an, misye ap prepare 2023 l, li fè retrè, l ap dirije a distans, li met Ariel Henry kòm premye minis chèf di gouvèneman. M pral pwouve w. Radio Mega. Li tèlman klè ke se prezidan Michael k ap goumen. Ou konn sa k fè kòdonatè palè a aksèpte ke yo remèt prezidan Martelly palè a? Se pase, wi, wi. Se pase Zephirin te trayi kòdonatè k te la, wi. M pa konprann sa w ap pale a non. Desann sou pye a. Kòm lè m nan rive, fò m al bay. Avan w ale nèt, avan w ale nèt. Non, fò n kite moun yo sou swaf sa. Wi, avan w ale nèt, Anèl, fò w ban m leve sa. Non, fò n kite moun yo sou swaf sa. Ok. Byento m ap di yo pou ki rezon k fè ke kòdonatè Palè Nasyonal la aksepte remèt Michael Martelly palè a. Ok. Kote w dòmi yè swa, Anèl? Lakay mwen, nan 29 la m toujou ye wi. E ou pa t nan rankont avèk nèg G9 yè swa? Non. M poko pale a youn, m poko rankontre ak youn. Fò m fin pale ak Nènèl avan. Poukisa ou fokis sou Nènèl konsa? Avè l m t ap batay. Ou genlè pa tande sa m di w. Lè Kilik moute ekip pa m nan pou nou fè mobil sa a, m bloke pou lajan, Nènèl voye 250 mil goud ban mwen. Ke m te nan batay pou kraze sistèm pou chanje leta. Se ke si l kanpe batay la brip, li pote pouvwa bay Michael Martelly, li ka gon rezon m poko konnen. Se ke fò m konn rezon an avan mwen. M te kontan gen w Anèl. Se te yon plezi. Anèl Belizaire zanmi. Nou pral nan konferans k ap fèt nan Dèlma 64, kay Youri Latortue pou m al di moun yo kòman m fè lage nan prizon an. Apa m te di l. Apa w toude l la? Pase lanbè a Youri mete w deyò. Pa gen pèsonn ki genyen m ke geto yo. Ok. Pa gen pèsonn ki ka gen Anèl Belizaire ke geto yo. Ok. Mwen se alye Youri, m se alye Lambert. Men chèf mwen, li rete moun nan geto yo. M pa ka gen mèt, m pa ka gen chèf. E m pral di moun yo, m tande moun.